Bonjou, bonswa. Byenveni yon lòt fwa ankò sou chanèl la. Pa bliye abòne epi pataje videyo sa yo avèk yon lòt zanmi. Mwa pase nou te travay sou yon plan ki te yon plan jeneral. Kote nou t ap pale, nou te di w nan yon plan kay jeneral, i gen tout pati yo, yo limite ladan l. Nou te pale avè w de pati ki gen pou avèk elektrisite, plonbri, anpil lòt pati, tout pati ki gen pou wè nan kay la, yo chak gen yon, nan plan an, yo divize tout pati sa yo. Plan mèt te vin yon sèl plan, men chak bòs ki gen nan domèn, yo ba w yon plan apa. Ou mèt te yon nan poze blòk, ou dwe gen plan pa w la. Ou mèt te ferayè, ou dwe gen plan pa w la. Nou te pale de plan sa a, men jodi a nou pa ka rete endiferan pou nou pa t kòmanse ap detaye plan yo pou ou. Ebyen nan videyo sa frè m, nou vin pale ansanm avè w de yon ti plan seramik. Padon, yon ti plan elektrisite. M tèlman gen seramik la nan tèt mwen pafwa, m twonpe nan pawòl la. Nou vin pale nan videyo sa nan yon ti plan ki gen pou wè rapò avèk elektrisite. Plan sa, se yon plan alimantasyon pou yon kay li ye. Ok. Men anvan nou pral travay ansanm avè w nan plan an, nou gen yon bagay nou pral moutre w ki trè enpòtan, ki se senbòl. Tout plan kay, se sèl de bagay ki kapab diferansye plan tout plan kay. Se senbòl yo ansanm avèk mezi yo. Depi w konn tout senbòl yo avèk tout mezi yo, ou p ap gen kenn pwoblèm pou kapab li nenpòt plan kay. Gen moun ki fè m kòmantè negatif ki di m pa konn anyen nan plan kay, m pa konn sa m ap di yo. Bon, moun nan k di sa, frè m, kouraj. Nou menm sa ke n ap fè la, se paske nou pa egoyis. Nou jis deside nou vle pataje konesans nou gen avèk lòt jèn. Nou menm nou gen konesans nan seramik, nan blòk, elektrisite, plon, tout sa ki gen pou wè avèk konstriksyon, nou nan yo. Sèl sa nou p ap pote se videyo ba w la nan chapant avèk nan ferayè. Men apre sa frè m, n ap pote videyo pou ou nan tout lòt pati yo. Li enpòtan pou toujou rete aktiv sou chanèl la. Paske nou menm rèv nou, se pataje konesans nou ansanm avè w. Ok. Anvan nou kòmanse tout chema plan sa ansanm avè w, nou pral moutre w de senbòl ke w dwe konnen. Depi w deja konnen senbòl sa yo nan yon plan, ebyen frè m, ou deja gen yon pati nan plan elektrisite a. Sa ke m vle di tout moun tou, tout bòs k ap travay, depi w deja nan yon domèn, w ap konprann plan kay la. Depi w deja nan yon domèn, w ap konprann plan kay la tou. Paske plan kay la, li pa difisil. Li trè fasil. Ok, ann ale nan chema yo pou nou wè chema yo. Lè w rive la, ou wè chema sa yo byen klè. Men gen kote w ap al travay, yo ka pa mete yo konsa avèk non yo. Men lè n ap gade la, nou wè tout chema yo deja byen klè. Pa egzanp, lè w wè sa nan yon plan kay, li deja di w li se yon siy kote kapab gen yon telefòn. Lè w wè fòm sa, ti senbòl sa, li di w kote kapab gen yon antèn pou yon televizyon. Sa, siy sa, yo deja fè w konprann li, li se panèl brekè a. Kote kapab gen tout enstalasyon yo pral vin tonbe la. La yo pale w la de yon sikwit espesyal. Sikwit espesyal sa, se yon sikwit ki ap vin dirèkteman k ap pral nan panèl brekè a. La se la nou ka fè yon koneksyon espesyal. Li kapab yon frijidè. Li kapab yon bagay ke ou p ap dekonekte souvan. Sa k fè, jan de bagay sa yo, yo te mete yo espesyalman. Yo menm dirèkteman y ap prale nan kana panèl brekè a. Se sa k fè yo di nou li espesyal. Sa k fè tout sa yo la, tout sa yo se priz. Yo men kominikasyon yo. Sa pou nou konnen nan sa ankò, lè nou wè l gen ti trè sa yo konsa. Sa vle di li pral pase anba tè. Y ap pase l anba tè. Se sa k fè nou fè l konsa pou kapab diferansye l. E frè m, an nou kontinye avèk plan an. Pa bliye abòne l epi tanpri pataje l pou nou avèk yon lòt zanmi. Nou menm rèv nou se pataje tout konesans nou gen ansanm avè w. Ok, an nou gade la byen pou nou wè. Nou sot pale ansanm avè w talè a de telefòn, circuit e priz. Enben se menm sa nou sot wè la, se menm sa yo n ap wè nan plan sa ankò la. Gade chema yo byen pou nou wè chema yo. Nou wè chema yo gen ti trè. Sa vle di tout sa yo se tub k ap fè kominikasyon k ap pase anba tè. Men chema yo ankò. Menm sa nou sot wè talè yo. Telefòn, circuit, men kòman kominikasyon yo kouri. Kominikasyon sa yo li, yon kominikasyon li sèl li la. Wè la yon circuit li sèl li. Tout sa pral konekte ak sa la. La pral fè sa. La pral fè sa. La pral fè sa. Wè men chema yo. Se menm sa ke w ap gade nan plan an la. Si w vle gade plan sa ou pral byen. La yo di w la pral gen yon mach eskalye. Nan mach eskalye sa a, w ap pral wè y ap pral mete yon bagay ki rele yon three way oubyen yon four way. Three way la, se kote moun nan kapab kanpe anlè, li etenn tout limyè ki gen nan mach la. Li kapab desann anba tou, li etenn yo ankò. Avèk menm, avèk yon sèl fil la. Sa k fè sa yo rele sa four way, padon. Three way la se sa ki ou mete nan chanm kay. Lè w rantre ou etenn li, ou limen limyè a, lè w rantre anndan sou ou ka etenn li. Sa yo ba yo non three way. Ok, n ap kontinye avèk plan kay la pou wè byen. Sa se rantre a. Make chi nan sa. La e pa de yon chanm. N ap kontinye mache nan chanm nan. Ou vin jwenn la, li vin santi gon douch anndan l. Kontinye mache ankò, w ap jwenn la gon lòt chanm ladan l ankò. Tout sa yo se koneksyon. Telefòn. Priz. Sikwit. Panèl. Brekè. Kote l ye? Nan panno, li toujou nan kwizin pli souvan. E la w toujou pli jwenn li. Nan kwizin kay yo toujou mete l. Oubyen, gen kote yo ka mete l nan antre dèyè beny lan. Dèyè douch la, padon. A oke zanmi m yo, pa bliye m te montre nou tout senbòl nou dwe konnen. Senbòl sa yo, depi w konnen yo, ou deja gen yon pati nan plan elektrisite a, ou deja konnen. Lè nou wè l gen ti trè sa yo, sa vle di l ap pase anba tè. Lè l gen 3 ti baton sa yo ladan l, sa vle di l ap gen 3 fil, ki se yon fil k ap net avèk tè a, avèk fil la k ap pote kouran nan kay la. Anyen frè m yo, e sa m te pote pou nou. Pa bliye ret aktif sou chanèl sa. Paske nou menm chak wikenn n ap toujou pote yon videyo pou ou.